chita. Men w konnen moun mwen. Ann pati. Ou wè ou toujou ap travay ou menm. Mwen gade, si e pa travay sa, jodi a la m leve la, m pa gen anyen pou m andan kay la, menm kay la toujou move. Kou m te m ap pale, m ap priye Bondye, Bondye pran yon moun vin depoze papye la nan biwo a la. Men kòb la m depoze, kòb sa la m ba ou l pou w achte bagay, men w ap fè sa w wè m di w achte avè l pou m ba li, paske w konnen fòk bay kòb la bay, wè. Tout se kòb. Ok. Mèsi papi. Papi, m gen yon bagay pou m di w, depi lontan m gen yon bagay pou m di w, paske kòm e papa m ye, e sèl ou m genyen, m pa gen manman, e sèl ou m genyen. Donk m gen yon bagay pou m di w, wi, papi. Ok, wè di m ap tann ou. Papi, kisa ou panse de avòtman? Di m la. A pa etone, papi. Non, e mwa. Bon, m ap di w, m bagay sa, men fòk mwen panse avè l anpil, anpil, anpil. Ou konprann? M ap esplike w fòk ou panse anpil. Pi bon, ou panse ou twò pa jèn, mwen panse anpil la non, men ou konnen ki jan mwen renmen w pitit mwen, paske tout bagay nèt. Ebyen dakò. Ok, ok. Mwen gen pwoblèm. Ok. Mami! Mami! Manman! Ou konn manman w la lè sa? Bon, men m antre la, m pa wè pèsonn nan kay la. E gad ki lè l ye bon. Vini m pale avè w. Paske m pa konprann, gen kèk bagay m bezwen konprann. Wi papi, ou pa fin esplike m vrèman non paske m pa konprann. Bon, e. Kisa avòtman ye? Avòtman se yon bagay, se lè medam yo ansent. Ou konprann? Men lè timoun nan ansent, yo paran l konnen. Ou konprann? Li oblije ale kay yon medsen fèy. E medsen fèy la gen yon remèd li ba li, ou konprann, nan boutèy, li bwè li, timoun nan vin tonbe. Wi, moun yo konn lòt jan yo di sa, e avòtman. Ou konprann? Alò m pa vle di ou se de mo. Ou konnen, ou konnen, ou konnen, ou konnen pitit mwen se konsa. Men mo sa nou pa di l kon nenpòt ki jan, nenpòt lè, ou konprann? E avòtman nou sèvi avè l plis, fèt pou nou kapab plis pa nan sosyete a, ou konprann? E konsa pitit mwen. Alò, bagay sa yo, si w ta gen yon zanmi w vle ta pale yon bagay konsa, esplike l ke bagay sa bagay sa yon mirak li ye. E danje li kapab rive malad pi devan, ou konprann, ap gen konsekans. Wi, k ap gen konsekans. Anpil bagay ka fèt. Ata lanmò menm wi. Anba tè. Wi, men bagay sa se yon gwo danje li ye. Gwo danje li ye. Ebyen nan ka sa fòk anpil moun ta sipoze veye sou sa paske si bagay sa ka koze lanmò ka fè w malad bagay sa pa bon. Wi. Ou konnen non. E konnen m te bezwen konnen sa. Depi pandan m chita m t ap fè devwa ansanm a zanmi m nan epi kounye a ide a vin pase nan tèt mwen, m di m ap mande papi pito paske m konnen lespri l plis plis e laj. Wi, nan lontan tou. Wi. Konn anpil bagay. Konn bagay yo. Tankou kòm ou di m ta ka. E gon moun ki rele m si non m panse mwen avèl la m kapab pale ak moun nan, ou konprann? Wi, sa n ap vin pale sou sa. Ok, n ap vin pale konsa. Non, mwen vin pale wi. Ah, m panse w t ap. Non, non, non. Ok, papi. Papi, m renmen w wi, paske ou depi w gen kòb ou toujou ban mwen. Non, non, se pitit mwen, manman w mouri, depi piti li pito nan men m, tout sa m genyen se pou ou. M pa gen lòt pitit ankò. M pa ta renmen tou si ou ta vin gen yon lòt madanm pou. Non, m ap deja mete l alèz ke ou menm se pitit plis ke mwen. Ou p ap ban m menm kòb ou ankò, non? Non, m ap toujou ba w kòb mwen. M ap toujou ba w kòb mwen. Bon, w ap gen kòb ou apa pou m ba w. Tande? Si w pa ta ban m menm kòb la, m pa t ap renmen antann sa non. E m ap fè w renmen. M pa ta renmen pou ta gen nenpòt fi nan kay. Non, non, bon, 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 m ap mete a depi m jwenn fi a, m ap tou mete w devan. Ay, m ap mete w devan, w ap fè w zanmi avèk li, w alèz avèk li pou tout bagay fèt nòmal. Paske bèlmè de nos jours yo pa fè. Non, ou konnen, m pa pran nenpòt moun. M ap pran moun ki klasik pou w kapab. Ebyen dakò papi, m pral antre la. Ok, kay yo pou m gade lopital wi. Wi. Kay lekòl yo pou m gade ki nòt ou fè. Ou tande? Dakò papi. Ok pitit mwen, m pral travay la. Ok papi. E de ou menm manman. Men avan sa, manman w te di w li gen pou l sòti? Bon papi, maten an lè m te sòti m t al lekòl la, m te kite manmi la. M te kite manmi la, m vini m pa wè l. E ou m panse m pa t ap wè men li la. Men m pa konprann anyen paske a lè sa yo lè m rive m toujou jwenn manje la pou m manje bagay sa yo. M rive la m byen grangou, m fatige. M pa jwenn anyen la. Non, m pa konnen. M pa jwenn anyen. Menm yon ti ji m konn jwenn nan frijidè a pou m ta soulaje m. Imajine w, m pa ka konprann anyen. Ou konnen si m te la, m t ap fè l, papi. M pa t la. Men pale m de ou menm. Paske ou gentan pran nenpòt inèdtan anplis ke lè w konn vini an, sa k ap pase menm? Ou konnen nan lè sa yo, a lè ou toujou vini yo, se a lè sa pou w vini. Ebyen papi, ou konnen, lekòl sa a, M ap bay anpil devwa. Mwen menm pou kont mwen m pa t ap ka fè l. M te rete avèk yon zanmi m, m t ap repase kèk ti bagay yo te ban mwen konsa. Gad mesye! An m panse yon bagay de sa Mali di nou la, li enpòtan. Kisa Mali vle di m la? E m gen pou m rele pou m pale avèk li, men m ap mete m pa anpil pou m ka pale avèk li pou m konnen kisa li pale de avòtman sa, paske lè w byen gade kapab se li menm ki gon pwoblèm. Nan bagay sa yo, fòk chache pale avè l trè sòf, konnen m se yon nèg ki rilaks, e tifi a tou se yon tifi banm byen fè edikasyon l byen pou l kapab vin yon bagay demen, m pa ta vle anyen mal rive l. Bon ok, non pa gen pwoblèm. M pral panse pou li. M pral fè yon antre anndan chanm nan, m kapab pale avèk li de sa. Poutèt sa m di w, ou konnen m pa t ap ret deyò, ou konnen kiyès mwen ye. Fò w fèt atansyon avèk zanmi sa yo w ap fè a tou. Non, m pa move moun non, papi. M pa move moun. Ou konnen ki moun mwen ye. M pa yon moun ki sitirè nenpòt bagay. Wi, m konn sa. M konn manman w, l ap toujou apiye w nan nenpòt bagay. A chak fwa pou m rele w pou m pale avè w, pou m fè moral ou, manman w pa dakò. Non, papi, kisa m fè? M pa fè anyen. Si w gen pou al nan repase, ou gen pou vini lakay ou avan, apre w ap mande m si w mèt al nan repase. Bon papi pito Epi mwen menm m ap lèse w. Opòtinite a pou m tou ale a zanmi an, m tou ale papi. Pou m te pase la, ou fè twòp wout. M ap mache toutan anpil la, li pa bon non papi. Solèy ankò, ou konprann? M te tou pase. Bon, si l posib, m prefere pote w ale. Papi pou Lè mwen w travay, soti, ki kote m w pral ap jwenn pou vini pote w ale epi a? mwen menm m ap Papi pote w pa ale. egzajere bagay yo non. Ebyen papi, ou fin pale m pa retire rad sou mwen, m on ti jan fatige. Sa m rayi a misye a menm. Ou rele l nan telefòn, sa m ta di w konsa, men l tou deplase l ap vin jwenn ou, men jiska mentnan l pa parèt. Ou wè al chita la nan vye pale anpil nan baz toutan chak mwen pale avèl li pa janm tandem. Map bal anviwon 15 minit ankò la m pa wèl yon gwo 15 minit map bali m pa wèl la m vire dom m ale. Yo, sa w fè la menm? E pa fòt mwen, e pa fòt mwen pou pa m gade non. M pran yon moto la pou l vin depoze m rive nan wout ya, li ban m gazolin. Ya a pye la m ap kouri sot nan. Ou konnen e bagay m plis rayi avè w baz. Non e pa fòt mwen. Epi m te konnen kote w te rele m nan tou m te ansanm avèk nèg ki te anba la. Nèg nan baz yo. Alo? Kòman w ye la? M anfòm wi, gras a Dye, e ou menm? E vre? A ki lè menm? Pita? W ap gade pou mwen? Non, m la wi. Non, m ap kapab. M ap kapab. Devwa syans natirèl yo? Enben m mèt pot kaye sa sèlman? Men pa gen pwoblèm non madanm. N a wè pita. Sa vle pa twò tande. Dakò cheri. Ok. Bye. Wè 3 ka jèn gason kounye a wap wè ki chita nan baz, yo gon sèl objektif, pale de fi mal. Ok, lè ou menm ou fè pati de yo, wap chita nan baz tou le tan, ou wè wap menm ansanm avè yo. Gen anpil bagay ke Wa wè, l ap trè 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 difisil pou w ta wè de twa jèn gason chita yon kote, swa y ap pale de Bib, swa y ap pale de lòt bagay. Tout yon sèl bagay, w ap, lè w tande gwo kout ri yo, se swa yo pral di m sot, m sot te frape madan entèl, ou sot fè lòt bagay. M toujou pale w de sa menn. Poukisa w pa janm tande m menn? E pa fòt mwen, konnen, de pafwa nan nèg yo pa fè anyen tou, ou konnen m te gentan avèk ti mesye yo. M tande konsèy yo tout sa w di m yo, men ou konnen m te rete ansanm avèk yo. Ou pa tande, ou toujou nan baz. Gade depi dat mwen rele w, m gentan gen plis ke 30 minit chita la m ap tann ou. Nan moman la tou konnen. Gen pafwa nèg yo konn pase m konn menm di m pa prale, m pa vle pou nèg la di m konsa kounye a m vin pran yon lòt stil, bagay, m pa vle poste ansanm avèk yo. Non, sètadi ke w kite moun ap enfliyanse, ou pa dwe bat pou w ap fè, pou w ap fè de bagay ki pral fè w plere pou w ka fè yon moun souri. Dabò se tèt ou pou fè souri menn. Egzakteman, jan sa w di a e sa menm. M pral gade kòman m ka regle E pa gade kòman menn, tèt ou se pou ou li ye, se ou pou gide l menn. Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm big pa m konnen. Se nèg pa m ou ye, m konn tande tout sa w di m, konsèy ou tou. M pral fè yon jan, non m konnen w pa prete, epi mwen menm tou m gen yon bagay m pral regle trè enpòtan la tou. M pral yon ti jan. Nèg yo pral wè m pral ateri nan baz la nan konsa m ap retire kòm nan baz la. Monchè yon sèl bagay nèg yo rele w pou baz poko pa nan baz ou fini. Pa nan baz ok. Pa gen pwoblèm m tande m pa pral nan baz la ankò e sèlman m ap regle lòt aktivite ki plis paske nou konnen nou gen bagay pou nou regle e nou gen bagay pou nou pale tou. Nou pa prete non m kontan wè w men epi m kontan rankont la menm. Enben yo. Enben pa gen pwoblèm. Wè m pale avè w tande men. Tande byen si m tande sa w di. N ap pale. Ebyen ok m rele w n ap pale. N ap pale. Dakò dakò gason. Enben ok ba. Sa fè m bliye yon bagay. M bliye mande l ki kote wi. M bliye mande l ki kote wi. Kanmenm. Alo madanm. Oh m bliye wi, m bliye yon bagay m mande w. Ki kote? Ki kote n ap rankontre a? Ki kote? Ah, sou ti plas la. Ebyen ok. Fè rapid m konnen w son moun ki lan. M'en mwen menm m'ap talè konsa m pral benyen epi m met rad sou mwen m pral tann ou. Oh kounya la m pral sòti. Mwen poko menm di l sa non. Men kanmenm m'ap di l. Banm al chache. Ah bon m chanje. M bon. M bon. Konsa sof ke m pral di l sa epi pou m ale. Bagay m te gen pou m di w wi. Di m non. E talè konsa, zanmi m nan rele m pou nou ale fè kèk devwa pou inivèsite a. Kounya m vin di w sa, ou ka wè si m ap sòti la pou w pa panse yon lòt kote m prale, kounya epi si m prale ou pa konn. Men sòti sa menm, ki anviwon konbyen ki tan l ka dire? Bon papi an reyalite m pa ka di w. M pa ka di w paske erè pase nou pral Ou konnen ou pa ka mize deyò? Non m konn sa wi men m pa ka di w egzakto ki kantite tan m ap pran la. M ap ba w inèdtan omwen pou w ale men fò w pa pase ke inèdtan. Ok papi inèdtan dakò. Dakò? Ok mèsi wi. Ok. Lè m gentan vini oubyen ta mwen pase mwen ni pòt baryè a ouvri ni pòt chanm nan ouvri. Lèm cheri! Sara,